yo lanse yon mobilizasyon nan nivo Miami le 17 oktòb, kote le 15 septanm te gen yon sitting ki te fèt devan konsila ayisyen an nan Miami ki te reyini dè santèn de moun, kote ke yo t al mande kote lajan Petro Caribe a ye. Sèt fwa si, le 17 oktòb, nou p ap fè sitting nan Miami, n ap fè yon manifestasyon. Manifestasyon ap kòmanse devan plas Toussaint Louverture nan 60, devan legliz Notre Dame nan, n ap pase nan dezyèm avni Nòdis, y ap pral vire nan 54, soti nan 54, y ap pral vire nan North Miami, apre sa yo pral fèmen manifestasyon an devan plas Toussaint Louverture ki nan 62, e nan North Miami. Nan kad sa a, e tout moun, e se yon mouvman de sitwayen, nou vle di an pasan, fòk gen dekantasyon oubyen demakasyon ki fèt pou moun yo pa met an tèt manifestasyon k ap pral fèt 17 oktòb nan Miami an, se yon manifestasyon, se pa yon bagay pati politik, se pa yon bagay, se yon inisyativ sitwayen. Se son dè sitwayen ayisyen ki konsène k ap al mande kote lajan Petro Caribe a ye, paske gen yon petro soulèveman k ap fèt o nivo nasyonal peyi Dayiti, o nivo entènasyonal gen Montréal k ap pran lari, gen New York k ap pran lari, gen Miami k ap pran lari, gen anpil kote nan dyaspora a k ap soulve pou mande, non plis y ap mande kote lajan Petro Caribe a, men y ap mande kote dola 50 ke n ap voye peyi Dayiti. Aktyèlman la, moun yo nan dyaspora, yo nan rebelyon. Yo pa vle peye dola 50 lan ankò, paske dola 50 lan, se yon dola 50 ki k ap gaspiye, se yon dola 50 k ap met lajan nan pòch nèg PHTK yo. Nou pa gen pwoblèm pou nou ta peye 10 dola, 20 dola menm nan chak transfè, dans la mesure où l te bay yon rezilta eskonte. Pa konsekan, moun yo nan dyaspora, nou yo kont, non plis lajan an se yon lajan nèg yo pa janm bidjetize l, li pa rantre nan kad bidjè nasyonal peyi a. Nou pa gen pwoblèm nou bezwen yon fon nasyonal de ledikasyon non. Men fason l ap fèt nan peyi Dayiti a, m panse se yon gagòt ekonomik, se yon jesyon k ap fèt de fason katastwofik. Nan kad sa, gen rebelyon nan nivo dyaspora a, kote moun nan dyaspora a pa vle peye dola 50 lan ankò, paske fòk dola 50 lan bidjetize. Nou mande fòk gen esplikasyon ki bay sou dola 50 lan. Se tout bagay sa yo k ap pral brase 17 oktòb nan Miami, kote ke n ap envite tout moun Orlando, n ap envite tout moun nan Florida, tout moun nan nivo West Palm Beach, tout moun desann, n ap gen transpòtasyon k ap pran moun yo nan 62 a, e bon, nou pa bezwen transpòtasyon, paske se nan 62 a 54, se yon manifestasyon, se pa yon sitting, se pa devan konsila Miami an n ap fè l, e se nan, se la, e nan, devan legliz Notre Dame nan, e n ap pran dezyèm avni Nòdis, devan dezyèm avni Nòdis, epi tou, e n ap al travèse 54 pou nou retounen nan Nòt Miami. Se konsa yo planifye bagay la. Nan kad sa, tout moun ki ta renmen dola 50 lan bidjetize, tout moun ki ta renmen yo ban nou dwa sivil e politik nou nan nivo dyaspora a, paske politisyen ann Ayiti yo pran dyaspora a pou ATM, pa konsekan nou pa gen dwa sivil e politik nou, nou pa ka vote. E ke non plis nou pa ka vote, men tou dola 50 lan se sou li nèg yo ap regle tout biznis yo, pandansetan nou menm nan nivo dyaspora a, nou son, nou, nèg yo repouse nou, nou pa gen dwa sivil e politik. Nan kad sa, se tout bagay sa yo n ap gen pou nou al revandike jou 17 oktòb la nan Miami. E se zanmi pa nou Abel Moïse ki t ap gade ansanm avèk moun yo batay k ap mennen. Gon lòt bagay m ta renmen fè konprann, m panse ke kesyon Petro Caribe a, nou gon kote nou gen pou nou rive avèk li. Gon kote l ap rive avèk li jan ye lan, paske gon pwoblèm, gon kriz, gon kriz, gon kriz de konfyans ki poze. Gon seri de enstitisyon nan peyi Dayiti, ou gen ULCC, ou gen UCREF, ou gen Palema ayisyen an, ou gen Kou Siperyè dè Kont, ou gen Depatman Ministè de la Jistis, se yon seri de enstitisyon ki pa benefisye kredibilite nan men popilasyon, yo pèdi konfyans nan nivo popilasyon, pa konsekan, yonn nan bagay m vle di moun yo an pasan, popilasyon an p ap tann pwosè Petro Caribe a nan men Tèt Kale. E si Tèt Kale pran chans al lanse pwosè Petro Caribe a, nèg yo ap tonbe. Lè w gen Lalo ki prensipal sèvo gouvèneman Tèt Kale a, l enplike. Lamòt, tout ansanm de moun enplike, pa konsekan, lefèt ke gon kriz konfyans, lefèt ke gon kriz de moralite, ou konn kisa n ap tonbe? N ap tonbe lan vèdik popilè. N ap tonbe lan tribinal popilè. Nou menm nou pa vle rive la, paske nou konnen inosan pral peye pou koupab. Men ve ve pa, de pa di pa rapò, pa lefèt ke kriz la rive lan doubout li, se yon kriz sosyetal, jan ye la ap fè m siy fò n fini, n ap tonbe ve ve pa nan tribinal popilè, n ap tonbe lan vèdik popilè, paske enstitisyon leta yo, ke l lajistis, ke ULCC, UCREF, yo pa aspire konfyans o nivo popilasyon. Jan ye lan, n ap pran poz, apre sa n ap tounen ankò.